towo a? Bawo Senmak fè towo. Kiyès ki towo a? Bawo Senmak fè towo. Kiyès ki towo a? Bawo Senmak fè towo. Kiyès ki towo a? Bawo Senmak fè towo. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Lè n ap pale a Moyiz, Moyiz pa vle tande. Misye gentan moute anba galri a, lè l wè m ap avanse sou mwen avèk fraka. Lè l ap avanse sou mwen avèk fraka, mwen tou bay lòd a ajan de sekirite an pou pran misye. Ajan de sekirite a pran misye, stope misye, pou y al mete misye nan gadavi nou genyen nan pakè a. E se konsa mwen menm mwen rantre nan biwo m, e mwen chita nan biwo m. Men se konsa nou wè batonye de lòd lan, ki se Carl Henry Volméus, akonpaye de yon seri de lòt avoka ke m gen non yo, e tout moun te wè yo, yo fè plis ke 30 minit nan sal pou penetre nan biwo m nan. Y ap fè presyon, y ap di koze, y ap fè vyolans, yo di jodi a sa ap fini, yo pa ka pa tiye m, yo pa ka pa fin avè m jodi a. Enben se konsa, yo bat polisye ki detache avè m nan ki te devan pòt biwo m nan, yo bat polisye an, yo kraze pòt biwo m nan, nou konstate l, nou wè pòt biwo a kraze totalman e yo demonte l, yo vandalize biwo m nan, yo piye biwo m, n'était-ce pas l'intervention des policiers e udmo, e CPA te vini tou, ki tou prè m nan, jodi a komisè a pa t ap gen lavi, paske m son pèsòn fizik, mwen gen limit mwen. E sa te ka rive si gon on gwoup nèg ki debake sou mwen, e m te gen dwa pa t ka reziste, yo te tiye m. E m pa konn ki sa k te nan men yo. Yo bat polisye an, polisye al lopital aktyèlman la. E donk, e se polisye ki te ansanm avèk, ki te nan anviwònman kouri vini, ki evite ke se entèvansyon pèmèt ke jodi a mwen gen lavi sov, mwen gen lavi san kwa, jodi a mwen pa t ap la, mwen t ap asasine. Jij de pè fè konsta a, e mwen panse ke e pa gen pèsòn moun ki pi fò pase lalwa, e m panse ke donk swit legal yo y ap fè nan kad dosye sa.